Alelouya, glwa. Kriye se gras a ou, Seyè. Kriye se gras a ou, Seyè. Nou remèsye Leseyè ankò aswè a pou gras li, pou favè li ki akonpaye nou. Jiska prezan, nou ka kriye Ebenezè. L'Éternel nous a secourus. E pou tout ami des ondes, e nou di w kenbe fèm e tande avèk anpil enterè, epi pou defann la cause de Dieu. Menm jan lontan, nou te konn ap defann dyab nan vodou, bèf, kabrit, anpil kòb, e pa t gon garanti serye vrèman. Men kounye a, m ta swete pou nou defann la cause de Dieu. E pi gwo pwoblèm ki genyen jodi a, e ki son ipokrizi tou, e n ap di sa avè ni legliz la, avèk tout zanmi entènot nou yo k ap tande nou, tout oditwa la, e n ap fè yo konnen gen moun ki toujou vle delivre. Yo vle delivre. Men te m di w byen, Dye klè a tout moun. Li di lè w bezwen mèvèy mwen eklate nan lavi w. Daprè Malachi 3 vèsè 10. Li di mete m aleprèv. Ou konn sa sa vle di mete m aleprèv? Sa vle di ban m yon aksyon de gras de valè. Mete m aleprèv. Men gen anpil moun k ap bay tèt yo manti. Yo bezwen delivre, men yo pa janm vle fè yon aksyon de gras. Depi yo tande aksyon de gras, yo santi yo blese. E pandansetan, yo pa vle fè aksyon de gras la avè yon ti monnen. Epi y ap fè tout vi yo, yo pa janm anyen. Tout sa yo fè ap gaspiye. Paske alyans ke paran w te fè sou non w nan, sa avè yon dyab li te fè li pa t konnen. Dyab sa p ap ba w chans pou anyen. Paske li deja pa anyen, se fatra l ye, l ap fè w tounen fatra. E anpil moun ap jwe avèk sa. E gen anpil moun ki fè erè sa, depi yo tande aksyon de gras devan Letènèl, pou lesyèl fè yo gras, yo retire kò yo. Pandansetan Bondye di. Nou frape tout sòt de malediksyon paske nou twonpe m nan dim ak lèzofrann. Pitit nou yo mouri an kantite, nou mouri jèn fi, jèn gason, paske nou pa peye dim ak ofrann nou. E di tout sòt de madichon anvayi nou paske nou twonpe m twòp. Li di si nou vle wè sa m ka fè, si nou vle wè kote syèl la ap ouvè pou m ap lage medikaman, Nan maladi doktè pa ka fè anyen an. Si nou vle wè kote m ap lage gras sou dyab k ap kouche avè w leswa, sou dyab k ap pese kou w, ban m aksyon de gras. Anpi n ap wè kote m konn fè mèvèy. Lapè Bondye avè w. Epi di, di Letènèl dèzame. Alò, legliz la, ami dèzond e oditwa la, se yon pi gwo erè w fè. Lè w tande aksyon de gras ou ale kò w, maladi sa pral touye w. Doktè pap ka fè anyen pou ou. Ou mèt te bwè grenmezi w kapab. Rezilta w la e pa gen pwoblèm doktè. Se Bondye pou mete ale aleprèv. Lapè Bondye avè w. Si medikaman te ka bay rezilta, ou t ap gen sante pase tout moun. Paske chak jou w kay doktè, w ap pran gwo piki, w ap pran gwo gren, bagay la toujou ap manje w. E gon bagay ke m vle legliz la konprann, lè w gen fyèv doktè ka fè yon bagay pou ou. Lè w gon doulè doktè ka fè yon bagay pou ou. Men lè w gon zonbi k ap bat andan trip ou doktè pa ka fè anyen nan sa. Ban m yon amèn silvouplè. Ban m yon amèn ankò. Gen bagay k ap danse anndan w. Gen krab k ap kouri anndan vant ou. Gon batri ou te pran, ou gon bagay ki sote nan vant ou tankou se yon pitit. Sa, doktè pa ka fè anyen nan sa. Sa, se Letènèl pou mete aleprèv, epi pou li mete w an dife, pou krab la glise desann. Lapè Bondye avè w. Pou fyèl nanm nan pete, pou lesyèl fè w pipi l, pou lesyèl fè w twalèt li, pou lesyèl koupe l moso pa moso. Gen bagay pèp la manke konprann. M ri, ou konn pouki m ri? Gen kèlke moun ki a la rechèch don delivrans. Lè ou rale fòmil Bib la, sa Bib la di mete devan l, li rale kò l tankou son kribich. Epi m ri. Paske tande byen, ami entènot, ami dèzond, la pawòl de Dye pa gen manti ladan l. Menm lè m te nan dyab, Gen de kantite lajan moun nan bezwen. Si moun nan bezwen gran nèg nan yon mwa, rapidman gon sakrifis ki egzije. Ou konn ki sakrifis li ye? Manman w oswa tèt ou oswa premye pitit ou. Nan yon mwa ou gentan fin gran nèg, bèl machin ou, ou konprann? Tout moun ki kòmanse rele w tonton, menm si cheve yo te blanch, yo ka grann ou, yo rele w tonton, tout bagay. Konprann? Yo rele w patwon, yo rele w bòs. Nan yon mwa sèlman. Men, manman w ap bay, oswa w bay tèt ou, oswa w bay premye pitit ou. Sa vle di, yo, nan dyab yo di sakrifis. Men pa bliye, lè avan Bondye te beni Abraram, sa l te di l? Ou pa konn paj istwa sa? Met, i mete, Bondye mete Abraram ale, i di, ay sakrifye Iza an ofrann. Ay ban m ni kòm on ofrann. Abraram te dakò kondisyon an. Se Bondye k mande pou l al koupe kou Izarak. Anpi rapidman, i pa refize sèl pitit gason l lan. Lesyèl di, m pral beni w tankou se sab bò lanmè e tankou zetwal nan syèl la. Sa vle di san aksyon de gras ou, san ou pa envesti kouraj ou nan Bondye, li posib pou dyab gaspiye kouraj ou. W ap travay 20 tan, 30 tan, ou pa janm gen yon chanm kay pou dòmi. Paske ou pa plante kouraj ou nan Bondye. Paske l di mete m aleprèv. Sa fè aswè a m fè ti rale sa pou ou. Pa kite yo fòse w pou bagay Bondye. Ou pa di amèn, ou pa dakò. Menm si ou pa t gen kòb lakay ou, ou te dwe reponn pa lafwa, anpi ke syèl la degaje l. Lè Abraram ta pral touye Izarak la, lè l kanpe, li di mesye yo, sèvitè Abraram yo, li di, nou menm mesye rete la avèk bourik la. Mwen menm avèk jennonm sa a, nous irons jusque là pour l'adorer. Et nous reviendrons auprès de vous. Abraram konnen se touye li pral touye Izarak. Li di, sèvitè yo reste là avec l'âne. Se konsa m wè fransè a di. Restez là avec l'âne. Moi et le jeune homme, nous irons jusque là pour l'adorer et nous reviendrons auprès de vous. Mes frères et sœurs, tande byen, fransè a klè. Li pi eksplisit ke kreyòl la. Rete la, mwen menm avèk ti gason an nou pral adore e nou apre tou. Ah, se touye li pral touye Izarak. Li pa t dwe mete retounen o pliryèl, li pa t dwe mete, li pa t dwe di nous reviendrons. La, Abraram mete lafwa an egzekisyon. Abraram konnen l pral touye Izarak, men l konnen Bondye gen pouvwa pou resisite l ba li ankò. Lapè Bondye avè w. Menm si l tounen lafimen, menm si l tounen farin, menm si l tounen poud, men Abraram konnen Bondye kreye syèl la ak tè a, li ka fè tout bagay. E se la rezon pou lakèl legliz la dwe egzèse lafwa. Menm si m pran pa lafwa, m angaje m avèk Letènèl. Dayè yo mande m pou m bay e m pa t genyen, m pran l o non de Letè, o non de Letènèl. David di m pral touye Golyat o non. Kote legliz la aswè a, hein? M pral touye Golyat o non de Letènèl. Legliz tande byen, Labib di konsa, lafwa se yon fèm. E li fè bagay ke ou pa t imajine. Pandan m dakò m angaje m pou Leseyè. Dayè, e pa chandèl m pral limen, se pa ekspedisyon m al fè, e pa moun m pral touye. Se Bondye, travay Bondye m ap sipòte. Enben, m angaje m pa lafwa. Ou pa di amèn, ou pa dakò. Nan kout angajman sa, ou ka resevwa yon transfè, ou pa menm konn ki moun ki voye l. Gen lè ou pa di amèn, ou pa vle sa. Lesyèl ka pran moun ki pi chich, ki pi di a, li fè l pase ou anpi l ak yon ti bagay. Ou gen lè legliz la pa menm dakò avè m menm. Lesyèl ka fè w leve lakay ou, leve nap la sèlman ou jwenn kòb. Lè Bondye vle fè mèvèy, pa gen anyen li pa fè. Gen lè ou pa di amèn, ou pa dakò, en. Bon, li di w mete m aleprèv, anpi m ap fè w wè longè m ye. Nan Malachi 3 vèsè 10. Aksyon de gras ou enpòtan anpil. E m ap di ami dèzond yo sa, tanpri silvouplè, m konnen w gen anpil pwoblèm, men aksyon de gras ou li konte. Pa di, a, m wè m ap pase mizè, m ap redi, m wè m ap fòse m fè yon ti kòb. Non! Pa gade bagay konsa. Se Bondye ki di mete m aleprèv. Malachi 3 vèsè 10, li di m ap pete pòt syèl la. E pou m vide an abondans benediksyon m lakay ou. Tout sòt, li di tout sòt. Lè m wè tout sòt, m wè kay, m wè machin, m wè viza, m wè pitit, m wè gerizon, m wè sezisman pou baka. Lapè Bondye avè w. Paske l di tout sòt. Lesyèl menm, li ankouraje pèp la. Li di w gade, ou mèt envesti kouraj ou nan mwen, ou mèt plante kouraj ou nan travay mwen, epi mwen menm m ap leve w an dinite. Legliz, tande byen. M raple m dyab la te montre m kòman. Lè m bezwen touye moun avèk gwo maladi, gwo doulè, pou m kapab pouri po moun nan, po, fè po a pouri, rive jous nan dènye degre, li ka menm arive atake zo a. M pral esplike w sistèm nan. M raple m te gon gran prensip te k rele Ogou Feray. E Ogou Feray, se li menm ki espesyalize l nan sa k rele ilsè po. Sa fè m tande anpil nèg k ap temwaye, di yo te gwo dyab, menm pase Lisifè. Men m pa tande yo esplike anyen k serye. Yo tèlman di yo dyab, yo dyab menm Lisifè pa konn anyen devan yo. Epi lè yo tonbe pale, m wè se tenten y ap pouse. Paske yo pa janm esplike la sòsèlri vre. Pafwa moun nan di w li te dyab, lè l ap pale, li pa t menm fè premye degre maji nwa. Pas pandansetan, gen 317 fason anndan pwogramasyon pa m nan. Lè m t ap fè jeni an sòsèlri, m te metrize 317 fason pou touye yon moun. E se sa k fè, lè m ap tande yon nèg ki di mi te gwo dyabi, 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 li pa konn ankò. Lè m ap tande, m ap peze balans nèg la, li pa menm fè preskolè nan sistèm. Emmanuel Etienne se yonn nan moun k ap temwaye depi 17 an, men pandan tout sè 17 ane, gen anpil nèg ki tande m ki se venerab lòj, gen anpil nèg ki tande m tou ki se nèg tou k travay nan lamaji. Nèg yo gen yon sèl bagay yo toujou di, misye te dyab tèlman ou kwè misye ka sove, paske yo gen yon dout. Ale di, yon nèg ki fè jeni an sòsèlri, ki metrize yon sistèm konplè, li pa ta dwe sove. Li ta dwe pèdi, li ta dwe elimine, paske lè w fin fè jeni an sòsèlri, ou vin prèske yon demon, kè w vin tèlman di, ou vin kriminèl o sipèlatif, ale di kè w pa ta dwe chanje. Mete m di w byen, Jezi ka fè wòch tounen vyann. Ou pa di amèn, ou pa dakò sa, en? Li ka fè asye tounen eponj. E sa k fè, se Bondye ki te fè lòm. Dyab ki fè kè a di a, e pa li ki te kreye l. Bondye ka chanje kè a. Bondye ka repare kè a. Bondye ka fè yon lòt bagay. E m pral di w byen. Yo te moutre m kòman pou nou itilize foto moun nan. Foto a, nou pa bezwen al lakay ou pou n al pran l non. Depi yo vin fè yon degre lakay mwen la, yo di m ke se yon ilsè y ap bay moun nan nan po jiskaske li mouri avèk doulè sa a. Nou pa bezwen ale lakay ou. N ap voye dyab pran l. N ap voye dyab pran l trè fasil. Kòman n ap voye dyab pran l? N ap sèlman itilize yon laye. Epi nou fin itilize laye a, n ap mete yon papye ki rele papye tenbre nan mitan laye a. N ap make nimewo kay la. N ap make non mèt kay la. Epi rapidman n ap make foto. Lè n fin make foto, epi rapidman nou gen yon espri de lè nou asosye avè l ki rele la rèn dè syè, li frize. Sa li menm li travay byen, li mache an van. Li asosye avè yon dyab ki rele Olowou, Ogou tonè. Epi rapidman n ap entèpele desann nan laye a. Epi rapidman laye a n ap fè yon toubiyon avè l. Pandan n fè toubiyon an, n ap voye l dwat sou direksyon kay ou. Lè l rive sou direksyon kay la, l ap kanpe a distans. L ap vire sou do kay la. Toutan l ap vire, espri a ap gentan glise desann anndan kay la. Kote albòm nan ye a, li pral ladan dwat. L ap pran yon foto. Pafwa, sa m ap di w la, ou ka pa prete atansyon avè l. Si w al byen chache nan albòm ou an, gen plizyè grenn foto k pa la. Ou pa konn sa e fè avè yo, men ou toujou la. Men lesyèl mete w deyò. Ou pa di amèn, ou pa dakò. Lesyèl defann ou, genlè w pa dakò avè m aswè a non. Gen bagay w ap chèche ou pa wè, se pa yon blag non l ye. Se pa yon fab non l ye. Se pa yon istwa non, se pa yon je non. Se yon bagay serye k ap regle a. Men erezman, ou an bon pwogramasyon ki di yon grenn cheve w pa ka deplase san lesyèl pa da. Anpi lesyèl fè w gras. Lè l fin pran foto sa a, n ap pral kenbe yon koulèv nan dòmi. Lè l fin kenbe koulèv nan dòmi sa a, depi se degre k ap fèt avèk koulèv, li pa gen lòt dyab ki akonpaye l. Ogou feray, Danbala. Se de dyab sa. Depi gen aspè koulèv nan bagay la, se ogou feray, Danbala. Rapidman, m gon orezon Danbala. M gon orezon ogou feray. La m nan twazyèm dimansyon avè w la. M pa nan katriyèm dimansyon, m nan mwatye maji a, m nan twazyèm dimansyon. M ap prale avèk foto sa. N ap fè yon sèkèy avèk kè sarank longè koulèv la. N ap mezire koulèv la, nou fè yon sèkèy longè koulèv la. N ap itilize fil aligati. Fil yo konn wè yo konn ap mare nan poto fè yo pou fè fè a djanm, pou. pou mare yo, fil aligati, n ap itilize fil sa a. N ap rantre l konsa nan sèkèy la, sou koulèv la. Epi de pwent yo ap pase pa anba. N ap fè de ti twou anba nan bwa sèkèy la. N ap pase pa anba, epi n ap jouke l pa anba, epi nou mare koulèv la dwat. Ou konprann sa m di w la, wi? N ap foure fè yo konsa, sot depi nan ke rive nan tèt koulèv la, nèt. Nou byen sere l anndan sèkèy la pou li pa plwaye anndan l, pou li rete tou long, paske nou minote l, nou bay plizyè priz. Lè nou fin bay priz sa yo, n ap brile orezon Danmbala a, ki se yon orezon koulèv. N ap bat li nan lwil dou, n ap pran yon penso, n ap pentire kò koulèv la avèk li. Lè n fin pentire kò koulèv la avèk li, n ap pran orezon ki rele ogou feray la, epi n ap bat li nan lwil avèk yon bagay ki rele siman yo konn koule, yo konn kole soulye lontan. Nou bat li, epi n ap pentire tout kò koulèv la nèt, sot depi nan tèt rive nan ke. Epi lè n fin fè l konsa, epi rapidman n ap pran foto sa. N ap separe l pa moso. M ap retire pati tèt moun nan. M ap pral sou tèt koulèv la kote l kouche sou vant lan. M ap pral nan plak zo plat la, nan zo tèt la. M ap pran pati tèt moun nan, m ap koupe avèk yon sizo. Epi kòm ou konnen m pase siman sou li, m ap parèt, m ap plake tèt la. Krap! M ap kole tèt la sou tèt moun nan, sou tèt koulèv la. Foto tèt moun nan sou tèt koulèv la. M ap koupe pati vant lan. M ap fè pati vant lan paske ou konnen se yon moun avèk tout pati pye a. M ap koupe l tranch pa tranch. Tranch pa tranch. Tranch pa tranch pou ban m longè koulèv la. Kounye a rapidman m ap kòmanse plake. Plak foto longè sa. Bout yo longè sa, bout yo longè sa, bout yo longè sa, jiskaske m fè foto a fè egzakteman longè koulèv la. Lè m fin fè l fè longè koulèv la, m pral itilize yon jilèt 9 pou chak lèt non moun nan pote. Yon jilèt 9. M ap nèke parèt nan kò koulèv la. Avèk chak jilèt yo, ale di lè m di yon jilèt 9 pou chak lèt, ale di mezi lèt ki ka konpoze non moun nan, m ap achte yon jilèt pou chak lèt yo. Si se 23, 25, 30, m ap achte 30 jilèt. M ap prale sou koulèv la. M ap kòmanse nan premye lèt la. Epi m ap chire kò koulèv la. M tou lage nan ti sèkèy la. M pran dezyèm jilèt 9 la, m dekachte l. M repete dezyèm lèt la, m parèt nan lòt bò a. Ale di chak kout jilèt m ba koulèv la, m tou lage jilèt la la. Koulèv la ap rele tchwi, tchwi, kote li a, m pa okipe m de bagay konsa. Ou mèt rele mezi w kapab, m ap travay. Chak jilèt m dekale m nèt. Jiskaske m fè mezi lèt ki fè non moun nan fin koupe tout kò koulèv la nèt. M pa kapab. Epi pastè a gade misye. Li di, sonje m te di w, pitit gason m, lè m t ap fè konstrisyon tanp lan, mwen te di w konsa, Jezi renmen w, li gon pwojè pou ou. Ou te di m konsa, menm si m wè w ap fimen, w ap bwè, kè w se pou Bondye, w ap vini kanmenm. Li di nan faz ke w ye la, Bondye ka sove w wi, men fò w aksepte remèt li lavi w. Lapè Bondye avè w. Misye malgre l te rive nan faz pou l mouri l anfle, li te aksepte pou l konvèti. Pastè a priye a misye, epi l di misye ke Bondye ki gen konpasyon an fè w gras nan lè sa. M pa konn ki moun k ap touye w, m pa konn ki dyab ki lage dèyè w, men m santi m gen nan lespri m pou m kominike lavi nan ou menm. Epi pastè a soufle sou misye. Li di m ba w lavi nan Jezikri. Mwen resisite w atravè Jezi. Li di menm si w te mouri, menm si lespri w pa t sou ou, ke le sang de Jésus al chache lespri w mete sou ou ankò. Lapè Bondye avè w. Legliz, tande byen. Pastè a ap fè priyè, m pa t konnen. M te deyò. Lè m retounen lakay mwen, lè m parèt m wè yon lafimen ap moute anba pye mango yo. Lè m file antre anba pye mango yo, m al gade, m wè sèkèy avèk koulèv la konsime nèt. Se sann nan m wè nan tou a. Lapè Bondye a legliz la. M pa t ka konprann fenomèn sa a. Apèn m ap reflechi, m te gen yon ti gwòg, m ap bwè ti gwòg la nan Mongali m te genyen. Epi m gade m wè sè a ap kouri, sè a ap vini. Sè a ap kouri, sè a ap vini. M di sè a sa k pase? Li di o, li di talè a la pa gen yon vye pastè k ret anfas lakay la la. Yon vye pastè tèt cho. M wè li parèt la, e o li mande pou entèl, m di entèl malad. M wè li rantre anndan lakay la, O, i vin priye, m tande i fè ti nèg la aksepte Kris. Anpi, o, i kominike lavi ladan l. Anpi, i di Manno, misye te anlè, anlè, souf li te prèske koupe. I di mwen se konte m t ap kontwole lè pou misye mouri, pou m rele yon mòg vin pran misye. Li di depi lè pastè a fin priye a misye a, opresyon an kanpe, misye respire byen. Wi, lapè Bondye avè w. Opresyon an kanpe. Li di pandan m ap pale avè w la, misye sot mande m manje, s on soup pen m sot fè pou li, li bwè yon gwo bòl. E li di m li ta manje toujou. E depi lè li malad la, li gen prè de 12 jou, li pa janm manje. Se aprè priyè a, li kòmanse mande soup pen. Li di piga m pèdi batay la non. M di mwen m pa konnen. M di mwen m pa konnen. Paske menm sot wè yon lafimen anba pye mango yo la. Lè m parèt, m wè sèkèy la boule, ra pye tè a tout koulèv la, ann ay gade pou wè. Lè manzè rive, manzè wè se lo sann nan k nan twou a. Li di, sa k pase la? M di, mwen m pa konnen. M di, a kilè pastè a t ap priye a? Li di, sa ka gen 30 minit. E vrèman, lafimen an te kòmanse moute anba pye mango a depi 30 minit. Lapè Bondye avè w. Sa vle di menm kote priyè a kòmanse fèt, pandan Lesyèl ap libere nanm sa, l ap libere kò sa, l al fè dega nan lye espedisyon an tou. Lapè Bondye avè w. L al fè dega nan lye esansyèl la. Se sa k fè gen moun la k ap tande m, e m ta renmen pou di Lesyèl, ay fè dega nan lye esansyèl k ap fè m soufri a, mete m deyò. Gade di sa non, di Lesyèl al fè dega nan lye esansyèl k ap fè m soufri a, mete m deyò. Di Lesyèl al fè dega nan lye esansyèl k ap fè m soufri a, mete m deyò. Kriye Satan ou pèdi batay la. Kriye lamaji ou pèdi batay la. Kriye espedisyon ou pèdi batay la. Kriye baka ou pèdi batay la. Kriye viv le sang de Jésus. Kriye viv le sang de Jésus. Lesyèl tande byen. M di manzè mwen m pa konnen. Sèlman m wè lafimen, li boule epi dja, mwen m te travay. M di manzè l ale a swiv. Manzè ale. Lè manzè ale, nan demen maten manzè tounen kote m, li di misye te anfle. Lè m leve maten an, kò misye vin nan nòmal li. Sèlman, ou konnen tout kò a blese, kò a poko geri. Men kò misye vin nan nòmal li, li t ap kriye avèk doulè a. Kounye a doulè a dispa. Kote moun k ap tande m la, kriye viv le sang de Jésus, hein. Tande byen, Ogou Feray konn travay vre, Dambala konn travay vre, men Bondye pi konn travay pase yo. Gade, leve men w anlè, di Seyè, pouvwa w pi fò pase dyab. Di nan ka sa a, mete m deyò mwen menm. Di nan ka sa a, mete m deyò mwen menm. Di mete m deyò. Di paske pouvwa w pi fò pase dyab, mete m deyò. Di pouvwa w pi fò pase baka, mete m deyò. Pouvwa w pi fò pase dyab rasyal, mete m deyò. Alelouya. Ogou Feray pèdi batay la, Dambala pèdi batay la. Jouk ba misye 8 jou, misye geri. Ilsè yo geri. Po a kòmanse fèmen nòmalman. Po kòmanse, kò misye kòmanse pran koulè. Kounye a misye dòmi. Li fè yon revelasyon, se sè a k ap esplike m sa. Li wè gen yon granmoun ki vini. Li di w mèt retounen lopital la ankò. Al pran medikaman pou w kapab fè rès gerizon an. Paske tout sa k te pi fò yo, m fè l deja. Lapè Bondye avè w. Menm kote misye leve nan maten, l al nan lopital la, doktè bay piki, yo bay krèm pou l pase, jouk ba misye 22 jou a, jan w wè po m ye la. Po misye konsa tou. Lapè Bondye avè w. Sa k pi rèd la, m panse misye t ap gen sikatris nan kò l. Misye pa gen okenn sikatris ki rete. Jan misye te ye a, koulè misye vin menm jan. Legliz, m ap di w yon bagay. M konnen gen moun ki pè dyab. M konnen gen moun ki respekte baka, men ki pa pè Bondye. Te m di w yon bagay, pito w pa respekte oken malfektè, oken baka, a pou w respekte la puissance du Tout-Puissant. Paske Dye se pwisans li ye, mes frères et sœurs. Dye pa gen anyen ki twòp pou li. Enben, jèn gason sa, lè l fin aksepte Kris kòm Sovè e Seyè, li fin delivre, epi sè a vin kote m. Sè a di, bon, men jou ap mache sou mwen la wi. Lè a pral rive pou m al fè separasyon yo. Ou pa ka fè yon dènye kout gidon pou mwen? M ap pral fè yon dènye kout gidon wi. Paske dènye kout gidon yo, yo la. N ap fè yo. M di manzè sa w vle fè? Li di machè, li di monchè, Manno men sa w ap fè. Li di ou, èske w ka ba misye yon mò sibit pou mwen? Konprann, sa vle di ou ka pike l pou mwen nan glas, pou san pete sou li pou l mouri. M di alèz. M di men sa w ap fè, m di achte yon ponpe. M voye manzè achte yon gwo pope. Lè l fin achte gwo pope a, epi rapidman m fè manzè ale nan labatwa, l achte yon gwo boutèy san bèf, lè yo pike bèf la de tèt, san k sot nan venn nan. Yon san vif ki dlo. L achte boutèy san, epi rapidman li vini, m fè yon tou nan mitan tèt pope a, epi m make non frè l la nan papye, m lage l anndan pope a, epi m vide boutèy san, m plen pope a san, epi rapidman m achte yon, fè l achte yon miwa tou nèf, epi nou mete yon plak nwa dèyè l avèk tep nwa, nou tepe glas la pa dèyè, epi nou tepe l pa devan, epi nou tepe pope a nan glas la. Nan do epi fas devan. Epi m fè l achte yon kouto tou nèf manch bwa yo. Epi rapidman m fè l achte yon orezon dyab ki rele Èzili sèt kout kouto. Nou pral ba misye sèt kout kouto a minwi. Epi rapidman pou misye jigote sou kabann nan, pou li bay san nan nen nan zòrèy. Epi lè anvan jou pou fyèl li pete. Nou fè tout aranjman nou depi nan lajounen. Epi manzè ale. Mwen menm, li ret lakay li, mwen menm m nan degre pa m. Lè li fè egzakteman minwi. Epi m antre nan chanm ogatwa la. M rale kouto manch bwa a. Epi rapidman m ale sou plak glas la avèk pope a. Ki tepe a. Epi rapidman m ri. Epi m ri, m di misye m regrèt sa pou ou. Ou pa mouri pa listè a. Men w ap mouri pa sèt kout kouto. Paske Èzili sèt kout kouto pral anvayi w la. Epi rapidman m pran sèt chandèl nwa, m mare yo ansanm. Epi m soti nan lakou a, epi m tire l sou direksyon kay kote misye abite a. Fap! Epi rapidman m wè gon zeklè sot nan syèl la epi file desann. Chou! Èzili sèt kout kouto file sou kay la. Pandan li file sou kay la, epi mwen m rantre paske m gentan fè espedisyon an. Kounye a m pral fè egzekisyon an. Pandan m pral egzekite, m ba pope yon premye kout kouto. Tchoup! Epi san fè pip! San anvayi. M ba l yon dezyèm kout kouto. San fè pip! Lè m bay setyèm kout kouto a, m bay sèt kout kouto, lè m rive sou setyèm kout kouto a, epi kouto a plante nan glas la, epi l ap souke konsa. L ap souke, l ap fè dife, epi san ap ponpe sot nan glas la, tonbe atè, koule, pase ale. Paske san m mete a, se yon echantiyon l ye. Men, tout san moun nan dwe pase nan pope a. Epi san ap ponpe tankou se yon tiyo nan tout kò pope a, ap koule nan yon ti rezèvwa m gen, k al tonbe nan yon gran espas kote pou lengle sou bwè san. Epi san ap ponpe, m di m pran misye, m di m regrèt sa. Misye pa mouri nan listè a, men li mouri pa kout kouto nou dage misye. Legliz, lè l fè egzakteman 2 zè di maten, rimè m tande moun ap pase devan lakay la, mezanmi kou sa rèd. Sa li di. Dam nan pa gen anyen. Bondye beni legliz la. Bondye beni legliz la. Renmen tout, pèdi tout. Lapè Bondye avè w. Renmen tout, pèdi tout. Gade m ta renmen moun k ap sèvi Bondye satisfè a sa Bondye mete nan pozisyon w. Satisfè a sa Bondye met nan men w. Satisfè avèk la gras de Dye. Pa janm vle pran tout pou ou. Paske tout moun dwe viv. Tande lapè Bondye avè w. Malgre se non frè a k nan papye a. Enben, lè m pike Èzili sèt kout kouto antre andedan an, li anvayi sè a ak kout kouto. Lè dyab la retounen, rimè ap kouri, lè m ale vre m al gade, m wè se dam nan k mouri anfle, vant li pèse. Yo wè li gen yon bann mak nwa nan vant li. Yo pa wè fè tou non men yo wè yon bann mak nwa. Mak nwa yo epi san sot nan nen nan bouch, anpi l ap bay san nan devan, anpi rigòl san sot depi devan kabann nan pran tout deyò lari a. Epi m kouri retounen lakay mwen. M nève. E pa kondisyon l ap te gen, m a entèpele dyab la. Èzili sèt kout kouto. M di a k pase? M di m voye w nan kay, m make non moun nan sakrifis la, nan espedisyon an. M te voye w tou, m te voye w tou yon maskilen. Se pa yon feminen. Èske w ap tande sa m ap di w la? Espri a di m konsa. Sa w te voye m fè a, se li m fè. Ou voye m tou, ou voye m tou yon jèn gason gran twotè, nwa cheve siwo. E lè m, li di se nan chanm li m rantre, li di mwen m tou yon jèn gason nwa, gran twotè, cheve siwo. Se sa w te voye m fè a, se li m fè. M di non! Se dam nan k mouri. Li di non, mwen menm m pike yon jèn gason nwa. Gran otè, ou pa konn sa k pase la. Lesyèl devye bagay la. Lapè Bondye avè w. Lesyèl fè misye tounen sè a e l fè sè a tounen misye. Dyab la anvayi misye ak kout kouto. dam nan kout kouto pou li menm, se misye l ap touye. Paske si gen majisyen pou majisyen, se Letènèl. Le magicien des magiciens. E sa fè l te deklare, di, Je suis Alpha et l'Oméga, le commencement. Il dit, voici, j'étais mort et maintenant je suis vivant au siècle des siècles. E se sèl Jezi ki konjige vèb mouri o pase. J'étais mort et maintenant je suis vivant au siècle. Pa gon wa k konjige l, pa gen pyès lòt nèg ki konjige l, men le Tout-Puissant konjige vèb mouri o pa. J'étais mort. Pwisans Bondye pa limite. Dam nan mouri. Men se lesyèl ki ranvèse sistèm nan. E m pa konn konbyen moun la dyab la pral fè yon plan sou lavi w, lavi fanmi w. Leve men w anlè, di lesyèl ranvèse tout sa yo fè. Di lesyèl ranvèse tout sa yo fè, alelouya. Di ranvèse antèman, ranvèse ekspedisyon lanmò a, ranvèse ekspedisyon aksidan an, ranvèse ekspedisyon pye kase a, ranvèse ekspedisyon senti kase a, ranvèse ekspedisyon je pete a, ranvèse tout sistèm malefik. Kriye viv le sang de Jésus. Kriye viv le sang de Jésus. Kriye Satan pèdi batay la. Kriye viv la puissance de Dieu. Sè a mouri. Tout bagay yo rete pou frè a. Lapè Bondye avè w. Tout bagay yo rete pou frè a. E m ta renmen legliz la konprann sa. Lè sè a mouri, li te kite plizyè timoun. Li te kite de timoun. Frè a separe sa k te rete yo, ren pou ren. Li bay timoun yo mwatye nan tout bagay. Li pa t pran anyen anplis. Yo pa t gen menm kè non, lapè Bondye avè w. Yo pa t gen menm kè. Sa fè m ap mande w gade, pafwa moun ki gen bon kè, se yo k soufri plis. Moun ki gen bon kè, se yo yo toujou pa konprann. Moun ki gen bon kè, se yo yo toujou meprize. Men pran kouraj, lè lòm pa ka konprann ou, lesyèl konprann ou e l ap ba w rekonpans. Ou pa bezwen pè, paske Bondye tande priyè w yo. Que le Seigneur vous bénisse. Yes. Ou panse fè mwen mal, mal la chanje an byen, se pou glwa Bondye manifeste. Yo panse, yo panse fè mwen mal, mal la chanje an byen, se pou glwa Bondye manifeste. Yo panse, yo panse fè mwen mal, mal la chanje an byen, se pou glwa Bondye manifeste. Yo panse, yo panse fè mwen mal, mal la chanje an byen, se pou glwa Bondye manifeste. Béni soit, béni soit l'Éternel, mon rocher, qui exerce, qui exerce mes mains au combat. Béni soit, béni soit l'Éternel, mon rocher, qui exerce, qui exerce mes mains au combat. Qui exerce, qui exerce mes mains au combat. Aide-moi à la bataille. Qui exerce mes mains au combat. Oh, aide-moi à la bataille. Béni soit, béni soit. Leve kanpe ak men anlè. Mon rocher. Oh, qui exerce mes mains au combat. Béni soit, béni soit l'Éternel, mon rocher. Qui exerce, qui exerce mes mains au combat. Qui exerce, qui exerce mes mains au combat. Amen. Aide-moi à la bataille. Qui exerce mes mains au combat. Se pou Seyè a vire bagay yo. Oh, yo panse, yo panse fè mwen mal. Mal la chanje an byen. Leve men w. Yo chante, yo panse fè mwen mal. Mal la chanje an byen. Se pou glwa Bondye manifeste. Yo panse, yo panse fè mwen mal. Papa. Béni soit, béni soit l'Éternel, mon rocher. Kite kè w. Kite kè w ouvè pou Mèt la. Fè plas pou Jezi rantre. Ki egzèse. Oh. Oh, ki egzèse mes mains au combat. Kèlkeswa kote w ap tande, remèt dosye w la ba Letènèl. Béni soit, béni soit l'Éternel, mon. Ou menm ki te pèdi lafwa, fè lafwa. Béni soit. Qui exerce. Qui exerce, qui exerce mes mains au. Ouvè de bra ba li. Mes doigts à la bataille. Qui exerce mes mains au combat. Mes doigts à la bataille. Qui exerce. Èske gon moun ki dote san Jezi la? Nou envite w pase pa devan. Men pwotektè a vle pwoteje w. Oh, qui exerce. Deplase vin jwenn mwen. Ou menm ki san Jezi. Oh, qui exerce. Men pwotektè a vle ba w lavi. Men l ap rele w vin non. Oh, béni soit. Qui exerce. Béni soit, béni soit l'Éternel, mon roi. Qui exerce. Pa sòti san Jezi. Qui exerce. Ou menm k ap tande m atravè lèzond. Qui exerce mes. Ki ta renmen remèt Jezi lavi. Mes doigts à la. Béni soit. Fè apèl sa kounye a. Ekri, ekri sou paj radyo a. Ekri, ekri, ekri sou paj radyo. Voye yon mesaj, di w bezwen Jezi. Di m bezwen zanmi sa. Zanmi di dènye randevou sa. M bezwen l kounye a. Qui exerce. Oh. Qui exerce mes mains au combat. Mes doigts à la. Oh, qui exerce. Oh. Yo fè dèyè w. E kounye a m vle w tounen l back. Leve men w, leve men w, leve men w, leve men w. Leve men w, leve men w. Di Seyè Jezi. Leve men w, leve men w, leve men w, leve men w, leve men w. Di Seyè Jezi. Sè Juliane, leve men w kote w ap tande m nan. Seyè Jezi. Depi se ranvwa yo fè dèyè m pou mari m evade, pou fwaye m kraze, pou pitit mwen dejwe, pou lavi m gaspiye, kounye a menm, o non de Jezi, mwen tounen l bak! Mwen tounen l bak! Mwen tounen l bak! O non de Jezi! Kite m anlè, kite m anlè, kite m anlè. Gen kèk moman m ap di w, ou pa ka rete kanpe imobil non. Gen moman, pandan w ap tounen l bak, ou dwe deplase wi. Ou pandan w ap ranvèse l, kounye a w pral tounen l bak, ou pral mande l fè dega. Pandan ke w voye l, pa voye l senp, se pou l ale. Sa yo te vini fè sou ou a, se pou l fè dega. Non, sa va toujou jwenn mèt li. Lè l tounen jwenn mèt li, se pou l fè dega. Konbyen moun ki dakò l fè dega aswè a? Se pa w k pral touye moun non. Se pa w k pral manje moun non. Piske yo te voye vin kraze fwaye w, se fwaye w ki yo kraze. Yo te voye vin touye w. Piske w tounen l bak, yo pa dwe egziste ankò. Amèn, amèn, amèn. Di kounye a menm. Kounye a menm. Depi se espedisyon yo te fè dèyè m pou touye m, nan non Jezi, mwen pase w lòd, tounen kote w soti a, fè dega! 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 Espri lanmò! Espri lanmò! Ranmase makèt ou! Tounen kote w soti a. Frape men w di fè dega, fè dega, fè dega, fè dega. Espri lanmò, fè dega, fè dega, fè dega. Espri avadra, fè dega, fè dega. Ranmase pakèt ou. Tounen kote w soti a. Tounen kote w soti a. Tounen, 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 tounen. Espri pa janm anyen. Espri pa ka travay. Pase lòd, pase lòd. Sè Liyàn Floristal, leve men w. Jwenn. Sezi devan sou, sezi, sezi, sezi l. Espri avadra, espri pa janm anyen, fwaye nan kote w ye a, leve men w, sè Emili, se pou doulè sa kouri, se pou sispann soufri. Ayayayayay, mwen ranvèse w, mwen ranvèse w, ranvèse, ranvèse l, ranvèse, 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 espri twoub mantal, espri kansè, espri kis, espri fribwòm, espri pèt de san, pase w lòd kounye a, pase w lòd, sòti, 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 sòti. Sòti nan lavi m, sòti nan lavi m. Sòti, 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 sòti. Tounen kote w sòti a, tounen kote w sòti a. Espri bloke kè, espri sik, espri sik, espri dyabèt, pase w lòd nan non Jezi. Sòti nan lavi m, sòti nan lavi m, sòti nan lavi m. Espri mò, espri liten, espri foudraye, kounye a menm, ke nanm sè lakwa rantre sè lakwa. Aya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 y. Kote nanm sè lakwa te ye a, se pou nanm nan antre nan li kounye a. Se pou nanm nan antre nan li kounye a. Se pou dife pran nan bati sa. Se pou dife pran nan sèkèy sa. Ke nanm sè lakwa rantre nan sè lakwa. Ke lespri l rantre nan li. Ke bondaj li. Aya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 y. Lavi! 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 Rantre nan sè lakwa. Lavi! Rantre nan Premi Jozèf. Lavi! Lavi, rantre, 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 rantre. Rele chè! Di espri mò. Mwen pase w lòd. Nan non Jezi. Tounen kote w soti a. Vire fas nou di, tounen kote w soti a. Aprè w ap karese l, lè l antre se kraze l vin kraze, brize l vin brize wi. Se atriste l vin atriste wi. Apa w soti w ap vin di li kè sansib. M pral di w pandan w fè l tounen, li se manman w ki lage l deyò, se pou l tounen jwenn manman w kounye a. Woy woy, si se yon frè w ki lage l se pou l tounen jwenn frè w la kounye a. Ayayayay pafwa moun ou konn pi renmen an, moun w ap pi tolere a, moun w ap pi karese a, se li k pa vle wè lavi pou ou. Di nan non Jezi, espri avadra, mwen pase w lòd. Sa! Sa! Tounen kote w soti a. Di fè dega, fè dega, fè dega, fè dega. Frape men dèyè l. Fè dega, fè dega, fè dega, fè dega, fè dega, fè dega, fè dega. Espri lanmò, espri pouriti, espri pa. janm anyen. Espri parazit, espri razè, nan non Jezi pase lòd. Nan non Jezi pase lòd. Tounen, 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 tounen. Espri sèkèy, espri lepa, espri ayayayayayayay, espri kokobe, ayayayayay, mò prematire, nan non Jezi pase lòd. Tounen kote w soti a. Tounen fè dega, fè dega, fè dega. Fè dega, fè dega, fè dega, fè dega. Fè dega, fè dega, fè dega. Fè dega, fè dega. Rele chay! Leve men w. Leve men w, leve men w. Di Seyè Jezi, fè lè m kouche, m ap dòmi, fè l tounen yon boul dife. Lè m reveye, fè l tounen yon lafimen. Se pou yo pèdi kontwòl mwen. O non de Jezi. Seyè Jezi, disparèt mwen. Parèt nan plas mwen. Kèlkeswa kote yo rele m, parèt pou mwen. Fè dega! Konsantre w, konsantre w, fèmen je w, fèmen je w, fèmen je w. Santi gon moun ki libere la. Santi gon flèch ki rele la te ranvèse la. Gon flèch ki ranvèse, leve men w, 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 leve men w. An verite, kèlkeswa rèl ki pete, mare senti w. Bondye beni w wi. Mare senti w, mare senti w. Se pou mal la chanje an byen. Se pou mal la chanje an byen. Kriye flèch! Yes. Flèch! O non de Jezi. Waw, m santi gon moun la kè l twò nan men. Fèmen je w, fèmen je w. Di Seyè Jezi, fè lè m kouche, m ap dòmi, rann lespri mwen san pitye. Way, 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 way. M santi gon moun la, li santi l pa ka fè sa. Se pa ou k pral fè l tande frè, se pa ou k pral fè l tande sè. Se sa yo te vle pou ou a, se li l pral rive. Piske mechan tann pèlen an, pèlen an pral ranvèse sou li kounye a. Di Seyè Jezi, yes, fè lè m kouche, m ap dòmi, rann lespri mwen san pitye, kèlkeswa fòm advèsè a pran pou l vin detwi m, nan non Jezi, m ap taye l pyès an pyès, m ap filange l pak an pak, o non de Jezi. Yes. Men sa w pral fè, ou pral vire kounye a. M santi kòm ke nan konba terib la. Se moun li pa t panse ki leve dèyè l. Tout moun leve kanpe, timoun kon granmoun, leve kanpe. Gen bagay ki p ap pase. Gen bagay ou pa ka sipòte. E m ap di w gon pozisyon ke ènmi an pran dèyè w, e an verite, si w pa kanpe devan Letènèl, l ap gaspiye w. Di, Seyè, piske se nan mwen ou gen enterè w, ravaje ènmi an pou mwen. Yes, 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 yes. Si w se yon moun k ap envesti kay Bondye pou rann Bondye konstwi, ou se yon moun k ap pran swen lidè, w ap bay lidè manje, w ap bay lidè bwè, w ap lave rad lidè, w ap pase pou lidè, lavi w pa ka fini mal. Dye pa gen enterè nan advèsè a. Si w se yon moun k ap kontribye pou mete gaz nan dèlko pou moun tande levanjil, m deklare kèlkeswa ranvwa, kèlkeswa ekspedisyon, mwen tounen l bak, mwen tounen l bak, piske w te fè yon jès pou Letènèl, m deklare lavi w pa ka gaspiye, piske w dakò jwe mizik la, menm si w te fè yon erè, m deklare se pou komite syèl la kanpe pou ou, se pou l epanye w nan mitan danje a, pou l epanye w nan mitan pyèj la. Ayayayay, mwen ranvèse tout ranvwa, tout ekspedisyon kont advèsè a, se pou tonbe, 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 tonbe. Rele jè! Tande, ou pral deplase kounye a. Pèsòn p ap bay moun lamen. M santi Lespri Bondye di m pèsòn pa bay pèsòn lamen. Gen kontra ou pral defye laswè a. Tout espri de reta k kanpe sou nou pa janm anyen. Ou pral ranvèse l o non de Jezi. Se pou yonn atake lòt. Wi, konbyen ki kwè sa la? Konbyen ki kwè sa? Se pou yonn leve kont lòt. Bondye beni w wi. E gon jan ènmi an leve dèyè w, e si Letènèl pa mete yo dozado, li pa fè yonn kòmanse avili lòt, pou yonn kòmanse manje lòt, yonn kòmanse pran lòt, an verite lavi w ap gaspi. Di Seyè Jezi, fè ti dyab manje gwo dyab. Fè gwo dyab manje ti dyab. O non de Jezi, se pou ti mechan manje gwo mechan. Se pou gwo mechan manje ti mechan. Se pou ti dejwatè manje gwo dejwatè. O non de Jezi. Vire do nou, vire do nou, tout moun nèt, chache yon moun. Tout moun nèt, timoun kon granmoun, chak moun. Ey, ey, leve, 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 leve. Ey, leve, leve. Tout moun nèt, timoun granmoun, chak moun chache yon moun, mete de zòt avè l. Chache yon moun, chache yon moun, chache yon moun. Chak moun chache yon moun. Yes. Chak moun chache yon moun. Tande yon lòt. Yes! Yahweh. Oh. Deplase kote w ye a, chache yon moun. Kole do w dozado avèk li. Frè wi, leve kanpe sèvitè, chache yon moun. Pran pitit gason w nan frè wi, marande avè l kounye a. Se pou tout dyab nan bitasyon k leve kont ou, se sou yo pou echèk tonbe. E lavi yo pou gaspiye. Kèlkeswa moun k ap fè ranvwa, k ap fè ekspedisyon pou fwaye w kraze, se fwaye pa yo k pou kraze, se pa pa l kraze l. Se sa w te panse pou ou a, se li k pou rive yo. Deplase, timoun kon granmoun, chache yon moun mwen di wi. Chache yon moun, kole do avè l. Ou menm ki deyò ak nan lari a, leve chache yon moun. Ou menm ki sou lakwa, chache yon moun. Sè Juliane, leve non sè m, leve non, souke kò w, leve. Frè Jenny, frè Wandesny. Sè Judith leve sè, bagay la pa ka kontinye konsa non. Ou pa ka fè vi w ap priye. Yes! Sè Theresias. Chache yon moun sèvant, chache yon moun. Kèlkeswa kote w ap tande m. Si w pa gon moun pou w pale avè l, leve kanpe, kole do dozado avèk mi an kounye a. Chache yon moun, kole do dozado avè l. Kòmanse fè priyè nan kè kounye a. Menm si se sa ki soti pou gaspiye w, se pou yo dozado o non de Jezi. Yes! Kole do, kole do, kole do, kole do. Yes! Bravo! Evanjelis wi Laventure, yes! Sèvitè de Letènèl. Piske Bondye di m ap kanpe pou ki kanpe pou mwen. Lè m rele m ap reponn li. Frè Jean Jules kote w a leve kanpe sèvitè. Yes! Sè Désir leve kanpe. Sè Sophia leve kanpe. Frè Junior, Sè Vanessa. Frè Daza kanpe non sèvitè, kanpe non, kanpe non, kanpe non. Sè Altagrace, batay sa pa pou batay se ke l ye. Kèlkeswa moun ki ap soti pou divize w, se pou echèk la tonbe sou ènmi an. Yes! Kèlkeswa moun ki kanpe an kwa pou tèren sa pa achte. Se pou n achte l nan vizaj yo. Se pou n ta konstwi nan vizaj yo. Tout sa k kanpe an kwa pou pa avanse. Seyè mande mete yo dozado kounye a. Divize yo, mete yo dozado. O non de Jezi. Yes! Yes! Sè Emily leve kanpe. Sè Emily, mande sou son non. Frè Makorèl. Ayayay sèvitè. Ou nan batay wi. Wi sa kanpe devan pou pa fè pwogrè. Pou zòn nan pa devlope. Kote pèp Davi a leve kanpe.. Bondye, se pou yo tonbe, se pou yo dozado, pa la pwisans di Sentespri. Sè Milanda, se pou Bondye ba w lapè. Frè Nelson, se pou vivan pa tande. Frè Franze, pou tout pòt ki fèmen ouvè. Se pou Seyè a batay pou ou. Nan dòmi kon nan je klè. Viktwa m asire.